Visually Sound Film ap prezante Imòtèl an 12 chapit. Francis Julmé pa t janm pran vi pèsonn pou anyen. Se tèlman l te gen nan tèt li ke l ta ka viv yon etènite. Li pa t janm gen nan plan l ke yon jou li te ka rankontre Imòtèl. Kiyès ki la? Mwen rele Black. E si l te konnen ke Imòtèl te ka imòtalize l? Kiyès ou ye? Mwen fèk di w kiyès mwen ye. Li ta mache chemen l yon lòt jan. Se m ap kite n fè konplo sou prezidan m nan la? Epi jis gade w Ranje. W ap ban m tout! De ki krim w ap pale a? Se pou sa m la a, pou m fè w sonje tout krim ou te konn fè yo. M ap koupe li! M ap koupe tout li! Sa k An 1965, Francis Julmé te fè sa l vle, lè l vle, jan l vle. A 76 lane, Francis Julmé pa kwè nan Tonton Nwèl. Vi nèg pa t gen okenn enpòtans pou ou. Konbyen moun ou tiye Francis ak sanfwa ou? M ap koupe tout li! Kenben! Tout moun sa yo. M pa konn moun sa yo. M pa ka tande vwa m ankò. Sa k pase? Nou pa t fin pale non. M pa ka kite w ap fè bri nan lopital la. Kote manyè w? Jòj vle jistis. Klèmon vle jistis. Mesye, n ap konplote pou nou jete prezidan an, mesye. Mache pòs ou dwat, paske Imòtèl ap kwaze avè w yon jou kou yon lòt. Manman! Papi! Suzette te yon bèl moun. Wi, li te radyez. Kòman ki pral jwenn ou an, Suzette? 3 zan apre ou jwenn li. Epi apre, mwen jwenn li. Pòtoprens son ti bout kote l ye. Bouch pale, zye wè, zòrèy tande. L ap jwenn ou Suzette, menm ke l pran dèzane. Ou kenbe santiman sa nan kè w pandan 3 zan, paske zanmi l te avèti w sa. Wi, Jocelyne te di m sa. Donk ou touye l, paske l disparèt pou l te sa kenbe pitit la. Li te pwomèt mwen li pa t ap kenbe l. Se pou sa ou boule l vivan? Paske l te merite l. Ti bebe a tou? E kijan w esplike jan w te entim ak Suzette pou arive boule l vivan? Gason k ap bay yon fi afeksyon nan yon men e bat li nan yon lòt, kòman w esplike sa? Ouvè je w, Imòtèl nan kay la. Pa bliye, Imòtèl se yon fim an 12 chapit. Premye chapit la ap disponib nan tout store kote yo vann fim ayisyen trè byento.